Pa mande m, ou kwè fanmi Jimmy Danger te di ke se demen samdi an, nan Petyonvil, nan legliz Sen Pyè, ke antèman an t ap fèt. Sèlman n ap anonse w ke antèman tanbourinè Jimmy Simas, tout moun konnen sou non Jimmy Danger, chante jodi vandredi a nan Repiblik Dominikèn. Yon seremoni ki te dewoule nan ponp finèb Funerario Blandino, nan Santiago. Selon kèk temwen, moun ki te prezan nan sal la pa t otorize pou itilize telefòn. Sepandan, non animatè Oyè Show a te afiche nan ekran ki te enstale nan antre a, epi fè pati lis antèman ki sou sit entènèt ofisyèl ponp finèb la. Fanmi Jimmy anonse yon antèman Petyonvil demen samdi a nan legliz Sen Pyè. Pa mande m, mwen pa konnen, men se enfòmasyon.